Apre elefan, ki zwazo k gen ankò? Sa m di la, yo gen lè pirate djòl mwen. Elefan s on zwazo, bèf s on zwazo, kochon s on zwazo. Kèt! Yo fè m konnen Jovenel pa mouri vre non, se Ariel yo asasinen. E maten la m la, m grangou men m pa wè yon moun pou m ta mande non. Ki la m oblije desann mwen. On fout nan je w. On fout nan je w. E sa nan fab nan tèt ou wi. On fout nan je w. Bann vòlè. W ap fè sa ankò. Kèt mesye. Gade yon peyi mesye, peyi a di mesye. Peyi a di man. Shit man. Wè gon ti avèg ki konn pase la mesye, kanmenm fòm fouye l kanmenm. Yo, m pa ba w konsèy fouye granmoun non papa. Sa k fè sa? Sa pa bon non man. Yo, granmoun sa yo man, yo ka fout ou madichon ba yo pa fouye granmoun. Bon mwen m gen madichon pou tèt pa m. Epi m pral pran madichon ankò. Yo, Konsèy m ba w man, kolòn mwen ye man, pa fè bagay sa tande papa. A lanmèd monchè, lanmèd, ou mèt ale baz, ale, ale, m ap fè kou a kanmenm. Avèg, m pa wè, m pa wè, m avèg. Gad on peyi Ayiti ap viv. M pa wè. Kèt! M santi m rive. Malgre m pa wè, m santi m rive. M tande yo di nan zòn nan gen vòlè. Bon, m poko janm wè yo fè m anyen depi m la. Kòm m pa wè. Kòman nèg ye menm? Kòman? M pa wè, m pa wè, m avèg. E pa nèg n ap chèche a? Oh, kiyès ou fout ye? Ou pa gentan konnen granmoun. Kiyès ou fout? M fout pa wè, m fout pa wè, m fout pa wè. M fout pa wè ap fè m abi. M fout pa wè ap fè m abi. M fout pa wè ap fè m abi. M fout pa wè. M fout pa wè ap fè m abi. M fout pa wè ap fè m abi. M pa fout wè. M pa fout wè. Kouman m pran w la?